Leve men w flote, leve men w flote. Nan leve men gen otorite. Nan leve men gen pwisans. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Deklare sa. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Deklare sa. Je ne mourrai pas. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Yon dezyèm fwa, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Yon twazyèm fwa, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nan 2 minit, ou pral fè yon priyè. Ou pral anile tout espri lanmò nan fen ane sa. M pa bezwen konnen kiyès dyab pral bay pou bwè san, men mwen menm yo p ap bwè san m, yo p ap bwè san pitit ou, yo p ap bwè san mari ou, yo p ap bwè san madanm ou. Sèkèy la p ap antre lakay ou. Frape men w fè priyè sa. Di sèkèy p ap antre lakay mwen nan fen ane sa. M pa bezwen konn kiyès masonlòj ap bay non pou ekri nan ti papye. M pa bezwen konn kiyès ason ap bay non. M pa bezwen konn kiyès manman ougan ap bay non. M pa bezwen konn kiyès gran grann mwen ap bay. Men aswè a m deklare m pa pitimi san gadò. Je ne mourrai pas. Kote moun k ap fè priyè sa a? Je ne mourrai pas. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Frape men w lapriyè. Je vivrai, je vivrai, je vivrai. Mwen p ap mouri avan lè m. Woy, mwen p ap mouri avan lè m. Mwen p ap mouri avan lè m. M p ap antere fanmi avan lè. M p ap antere manman m avan lè. Se pou manman m wè reyisit mwen. M p ap antere papa m avan lè. Se pou papa m wè reyisit mwen. M p ap antere kouzen, kouzin avan lè. Degaje w, menm ki gen madanm, ki gen pitit. Degaje w, lapriyè, lapriyè, lapriyè. Nou deklare dans le nom de Jésus, tout lanmò premedite, nou anile yo kounya. Car pawòl la deklare pou di, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Aswè a m deklare, au nom suprême de Jésus, au nom suprême de Jésus, mwen anile tout espri lanmò, mwen anile tout espri lanmò prematire, tout lanmò k pa soti nan plan Bondye, tout lanmò k pa nan lè l, selon sa Bondye te planifye, aswè a, aswè a, mwen ranvwaye w, mwen ranvwaye w, deklare sa, di mwen ranvwaye w, deklare mwen ranvwaye w, mwen ranvwaye sèkèy sa, mwen ranvwaye aksidan sa, mwen ranvwaye operasyon sa, mwen ranvwaye kansè sa, mwen ranvwaye timè sa, mwen ranvwaye, alelouya, mwen ranvwaye tout lanmò, tout moun ki wè y ap benyen nan san nan dòmi. Kote moun k ap fè priyè sa, degaje w, alelouya, tout moun ki wè zonbi ap mache dèyè w nan dòmi, tout moun k ap mache, yo santi gon fòs k ap akapare yo, aswè a deklare libète, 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 aswè a deklare libète, libète, espri lanmò, espri lanmò, espri lanmò, espri lanmò, Jezi te anglouti w depi a lakwa, espri lanmò, Jezi te aneyanti w depi a lakwa, espri lanmò, Jezi te gentan anglouti w depi a lakwa, ou pa gen otorite sou lavi m, ou pa gen otorite sou Metodis, ou pa gen otorite sou pastè Wickman, ou pa gen otorite sou pastè Evens, ou pa gen otorite sou legliz la, au nom de Jésus, au nom de Jésus, n ap triyonfe, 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 n ap triyonfe! Leve men, leve men, leve men. Gen pwisans nan deklarasyon w ap fè yo. Lè ènmi an deklare lanmò, lè ènmi an deklare w ap kriye kanmenm, se pou w kanpe pou w di nan non Jezi, lavi m p ap gaspiye. Nan non Jezi, pitit mwen p ap pase mal. Nan non Jezi, fanmi m p ap pase mal. Leve men. Di Sentespri, mwen bezwen kounye.